Renmen m lè m ap chèche yon bagay, Senyè. Renmen m lè m ap chèche yon bagay. Ap di sa avè m twa fwa. Renmen m lè m ap chèche yon bagay. Renmen m lè m ap chèche yon bagay, Senyè. Amèn. Èske w ap chèche yon bagay nan men Bondye? Bò isi a, m toujou di nou sa, psst, psst. Les choses matérielles, yo vini aprè. Epi nou retire mit sa nan tèt nou. Pou yon bagay, fòk nou beni sur le plan matériel. Se pa sa Labib anseye w. N ap swiv yon kouran kounye a. Gon yon grann, grann, grann rasanble Etazini ki voye rele m. Pou m te kapab fè yon semèn avèk yo. M voye di yo konsa ke kouran m wè legliz sa a n ap swiv lan, li pa biblik, e answit, m p ap janm mache ladan l. Kouran materyèl. E se sa k nan tèt yon seri de moun ki fè yo fè tout betiz ki genyen. N ap sèvi yon Bondye ki jis nan sa l di. Pa gen moun ki chèche pase lan pòt ki laj, ki pa aksepte pase lan pòt etwat lan pou l pa efondre. Labib klè, chèche premyèman le royaume des cieux et tout rès yo ap vini kòm yon degi pa desi. Sa l bezwen di w? E m poko janm wè depi Lansyen Testaman, nan Nouvo Testaman, kote ke ni apot yo, ni pwofèt yo ap anseye moun Bondye pral fè sesi pou fòk ou sela. Non, dabò se lavi espirityèl epi Bondye ap fè tout rès yo. E m vle nou swiv kouran sa, nou pral anseye w ladan l. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, sa k pou ou al la, men sa k pou Bondye ou dwe ba li l. Bay Bondye sa k pou Bondye, bay Seza sa k pou Seza. Lavi w pa depan de ou. Lavi w depan de Dye. Anpil moun te konn ap mache dwat nan levanjil, yo efondre. Paske sa k enterese yo se les choses de ce monde. E gen k fè l pa ògèy. Gen k pran gwo souflèt nan fè pou moun wè. Byeneme, m toujou di w li, jedi dènye m te fè yon bèl rale, pa jedi sa non, avan sou sa. Viv pou Bondye, pa viv pou moun. M ap fè tout sa m kapab pou m pa yon chit pou pèsòn. Pou se pa mwen ki yon pwoblèm pou levanjil. Men, avan m chèche fè w plezi, se Dye m ap fè plezi. Si pou m met yon bèl wòb, se pou m fè w plezi, pou w ka wè m bwòdè, met yon bèl tenis pou m ka wè m bwòdè, m pito mache yon fason an ranyon, lè lè a rive, Bondye ap leve tèt mwen. E Labib di w depi m jèn jiskaske m vyeyi, m poko janm wè yon jis, ni posterite l. Chèche premyèman le royaume des cieux. Le pli souvan nou chèche pou n fè moun wè. Pou n ka fè moun wè n se kèlken aprè yon desepsyon. Aprè yon imilyasyon, m ap fè l wè m gon nèg, m ap fè l wè m gon fanm, m ap fè l wè m pran travay. Men èske sa w fè a nan kondisyon Bondye? Et j'ai à vous parler sur cette question de projet, bagay de Biden. C'est vraiment difficile pour moi à parler. Men etan k'on lidè, mwen menm si tout moun legliz te ka ale, ou mèt ale. Paske le pays, le pays, ce pays, on a trop. Men gon bagay ki enpòtan, m kwè l. San volonte Bondye, menm si tout moun peri, m pa ka peri nenpòt jan mwen menm. E gen anpil moun ki fè l, m ap di w bagay sa maten an, w a make l, ekri l, on ne donne rien pour rien dans ce monde. Gon bagay dèyè l. Ou mèt tann li. Men sèlman, m ta renmen tout desizyon w ap pran, pran l pou la gloire de Dieu. Gen moun ki kite travay Bondye, ki vire do yo, yo kite travay Bondye. Non, ou pa gen dwa sa. E tandis ke gen moun Bondye gen dwa vle ale. Ce n'est pas vous. Jean chapitre 15. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi, dit Jésus, je vous ai choisi, je vous ai établi, plante w yon kote. E kote w ye a, m voye w pou ale fè travay la. Ale faites de toutes les nations. Tande byen, nou pa sèvi yon Dye pou manti non. Je vous ai établi afin que vous alliez, que vous portiez. Poukisa pou ale? Ayayay! Poukisa pou ale? Nou pa preche, se yon ti konsèy m ap ba w. Poukisa pou ale? Pou al pote fwi. Men èske l di w ale al chèche manje? Ayayay! Si w pa reponn mwen, w koupab. Ale! Tandis que n ap sèvi yon Bondye ki kapab. Partout où je suis, Dieu peut prendre soin de moi. En Haïti, menm lè m te lan site kote dyab abite, Bondye ka pran swen m. M pa bezwen fè referans vèv Sarepta. Men le pli souvan, ou konn sa m renmen nan Bondye? M sonje pastè Wilson te preche yon mesaj konsa, Bondye fè pwovizyon. Tu me pousses! M ap di w yon bagay, di moun bò kote w menm lè yo pouse w o non de Jezi w p ap tonbe. E m p ap tonbe, m ap plante, e pa mwen k plante tèt mwen, fò m plante, fò m jème, lè m fin jème, fò m leve pou m bay branch, fò m fleri, lè m fin fleri, fò m bay fri, pou moun manje, pou kè moun kontan, lapè Bondye avè. Ce n'est pas vous, Dieu m'a choisi. Seigneur, nous avons tout quitté pour te suivre. Qu'adviendra-t-il après pour nous? Il n'y a personne ayant quitté à cause de moi sa maison, ses terres, sa maman, sa sasi, sa papa, sa papa, sa papa, si pipi. Kite l pou mwen. Pandan w sou tè sa a, m ap beni w, e dans le siècle à venir, m ap ba ou lavi etè. M plante. Se Kris ki plante m. Kon di moun yo si w ta vle bon fransè sa, m p ap deplante akoz de ou. Ou vle deplante tèt ou? Men kote Jezi plante m nan. E se la pou m blonnen. E se la pou tèt mwen leve. Se la pou m sispann pran imilyasyon. Se la pou w respekte m. Lapè Bondye avè w. M pa pral pran okenn ponya. M pa pral foure men m nan dyakout Satan. Lè Satan fin pran m kounye a pou l fini avèk mwen. Kote m ye a, Bondye fè m ap bay fwi. M ap donnen, m ap manje, m ap byen. Avèk konsyans mwen an pè. Gras Bondye ap sou mwen. M pa pale ensi pou m ankouraje pèsòn moun ret nan peyi Dayiti. Men etanke pastè, je vous donne un conseil. Se yon bagay m pa janm ta renmen pale, m ap di sa a kèk moun. Mais est-ce que je peux rester avec la bouche fermée? Gen moun an verite l ap bay mwatye vi l pou l al Etazini. Se kòmsi Bondye l ap sèvi a pa ka beni l Etazini. Wè kòman moun ap pandje, fanm ap monte anlè, travèse fè, travèse blòk, lage kò yo anba poutèt yon paspò. Tandis que Kris gratis. Venez. Venez. Vous tous. Konbyen moun ki fatige la? Konbyen moun k ap batay pou paspò, pou yo ka vwayaje, tandis que sa y ap chèche a, sa w ap chèche a se nan Jezi l ye. Ou gen dwa rive Etazini ou pa byen. Ou gen dwa rive Etazini, maladi vle manje w, fredi vle fini avè w. Se yon peyi k desann moun, se yon peyi k fè w pèdi valè w, se yon peyi k fè w pèdi ran sosyal ou. Gen nèg m konnen isi k doktè, rive lòt bò a, l ap travay tankou yon senp moun, l ap travay kote yon senp moun ka travay. Men an verite, lè se Bondye k leve w. Mwen beni andeyò. Mwen beni lè m nan vil la. Nenpòt. M pa pran l nan sans ou pran l non, mwen menm. W ap pale de bagay materyèl, m ap beni, m ap sesi, m pa nan bagay materyèl avè w. Kote m ye a, Bondye ka beni m. M Etazini, Bondye ap beni m. Sèlman depi m nan volonte l. Ayiti, Bondye ka leve w an diyite. Sa m ap di w la, pa pran konnen m pa konnen l. M konnen l trè byen. An 99, yo t ap vin fè envestiti pou yo te mete m legliz sa a ke m te pran avèk blòk la. M ap fini wi, paske se yon ti kout meditasyon, m di w m p ap kenbe w twòp. Y ap vin fè envestiti a nan dimanch, nan samdi, evèk la voye rele m. M al kote l. M te ale avèk kiyès? Yon pastè. Li pa isi kounye a. Lè m rive, li montre m yon lèt. M pa bezwen fè pèsonalite. Yo ekri l, yo voye di l m ansent yon fi. E m sonje, lè ke pastè k te la a te konnen m ap vini, li te di yon pawòl. Ann kite, paske mwen menm kè m fè m mal. Ou vle m di w yon bagay, pa janm nwi moun nan vi w. Pa gen youn, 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 youn ladan yo t pase byen. Pa gen yon grenn ladan yo t pase byen. Envestiti an te kanpe, li vin fèt nan fen 2000. M te pati, se premyè fwa nan vi m m te prèske fè 2 mwa Etazini. Prèske. Soufrans lan te di pou mwen. M pa t fè 2 mwa. M pa gen tan ba w temwayaj lan paske gen bagay ki twò krisyal. Pafwa m toujou gen dimal pou m fè yo. Pou m di yo tou. M rive lòt bò a, lè m rive Etazini, New York City, se kòmsi se yon revèy ki t ap fèt nan New York. E lè sa a, m te fenk parèt avèk chante sa. M adore w Bondye, m adore w Bondye, ou merite glwa. M adore w Bondye, m adore w Bondye, ou merite glwa. Tout zanj nan syèl yo chante non ou. Tout zanj nan syèl yo chante. Tout zanj nan syèl yo chante non ou. Ou merite. E se mwen k premye vini avèk jèn 6 pou 6 nan New York City. Te rive yon kote, tèlman gen moun, polisye yo parèt, yo mande èske se prezidan peyi a k vini. Sa te fèt ni Kanada tou. Alò, Monreyal, Kanada. Bondye te itilize m anpil, anpil, anpil. E m te rive yon kote, kote, m pa ka di pèp, men anpil moun Nouyòk di si se pa mwen t fè legliz pou yo, yo pa pral legliz, yo pito chita lakay yo. Pou yo adore avèk sa m pwodui pou yo. M te pran yo lwen, m pale avè yo, m di sa pa sot nan Bondye pou yo konprann. M te pati, m pa t gen mennaj lè sa a. Pou di ke m ta gen yon nesesite. Ebenezer, m potko nan Ebenezer, se nan yon gwoup ke m te ye, La Voix de Dieu. E m te oblije fè yon kanpe sou li. M te ka rete lòt bò a. E pa bon afè m te bon. Men m te konnen Bondye ban m yon responsablite. M tounen. Anba imilyasyon, anba desepsyon. Pastè Adan konnen l, sa m ap di a. Sè Remi tou ka konnen l. Menm gwoup sa m ap dirije a, yo gentan chanje tout bagay ladan l. yon gwoup depi 82, 83, Jack Fragé, se sa? M ap dirije. San annik pase, yo gentan chanje tout bagay ladan l, nèt tout pwogram chanje. M sonje m vini, m pran yon mikwo pandan y ap adore, m soti, m fè yon parèt, m pran yon mikwo pou m adore, moun ki t ap adore a, oh my God! Pran mikwo pa l la l depoze, li kanpe sèvis la. Gon pwovèb ki di bay kou. E m vle di w yon bagay maten an, m konn di w sa, pardon n'est pas. Padone yon moun, se pa bliye ou bliye sa l fè w. Si padone te bliye, gon seri de bagay m pa t ap konnen anndan sa. M padone w men sa w fè m nan, m pa ka bliye l pou m pa pran menm kou an ankò. Sètadi m gen tout enterè m pou m te rete Etazini. Men m te konnen Bondye te rele m ann Ayiti. Mwen tounen. Jodi a men mwen. Men mwen. Men mwen. Vin ofri w lavi mwen. Lavi mwen. Papa. Resevwa mwen, resevwa mwen, nan non Jezi kounye a. Konbyen moun ki vle viv pou Bondye la? Mwen sispann viv pou mwen. Amen. Kounye a m ap viv pou ou. Sispann viv pou mwen, koulye a m ap viv pou ou. Kòm m ap di w, avèk anpil, epi gon moun, sonje premye dimanch di mwa. M te plere sou chè sa a. M ap redi w li ankò jodi a, mwa Locha, e sa m ap di a Jezi konnen. M ka tonbe, m p ap terase. M ka tonbe, m p ap ret atè a. Fò m kanpe kanmenm. M pral eksplike w sa m vle di. M pa t kriye pou dyab ki pati, ki pa tounen. E Bondye tande m. Ou abitye a yon moun, ou sonje sa k te konn fèt, sa te fè dlo ponpe nan zye w. Men gen anpil moun ki di ke m fenk kare kriye. Legliz pa legliz mwen. Legliz se legliz Bondye li ye. Jezi te gen 70 nèg avè l. Konbyen ki te rete? 12, yon grenn te yon demon. Sètadi, gen bagay nan vi m fè twòp eksperyans, Bondye fè m grandi, m pran anpil leson, m konn lòm byen. Labib di m pa pran lòm kòm apui. Modi swa lòm. Se Bondye ki gen dwa voye yo ale. Sa se yo menm. Sa se yo menm, kòm mwen di yo. M di yo sa, bagay sa pa biznis mwen. E m pa gen anyen pou m wè ladan l. M sonje premye ki ekri m, li di m, m di, ou konn sa k pase, m p ap pale ni an byen, ni an mal ladan l. E jiskaprezan m pa janm pale ni an byen, ni an mal. Gen youn ki rele m, li pale avè m, m di m pa antre nan bagay konsa. Se ou menm ki konn afè w a Bondye. Si w fè byen, w ap rekonpanse. Si w fè mal, sa se biznis ou. Mwen menm, m prefere soufri. M prefere rete a leta dimiliasyon, desepsyon, men m konnen m ret nan volonte Bondye. Paske konsyans ou se li k jij. E sa k depi konsyans ou repwoche w pou yon bagay, kanpe sou li. Paske konsyans ou se li k jij ou. Pa gen moun ki ka di m ou pral komèt adiltè pou konsyans ou pa repwoche w. Ou pral nan fònikasyon pou konsyans ou pa repwoche w. Pa gen moun ki di w ou pral pale moun mal si w pa yon pwofesyonèl agreye pou pa santi w boulvèse. Ou ka kè w vin andisi lè w ap fè tenten w kounye a. Olye w aksepte pou desann ou, kounye a w ap pran pretèks, se pa fòt mwen, ou konnen m fèb an chè, mwen fèb an chè, mwen fèb an kè, pou m reziste devan Satan. O Senyè mwen, mwen fèb toutan, m ap rele w ban m limyè. Epi li di, san ou koule. Celui qui donne la force à celui qui est fatigué et augmente la vigueur de celui qui tombe. M te gen tout enterè m, se te konsèy. E sensèman, si m te kwè ke li ta posib, m te pran tout Ebenezer, m pati. Men kote m t ap kite rès li. E sa k ap konvèti yo. Ou pa wè kòman moun konvèti nan legliz lan pa bò isi? Ou pa wè kòman y ap konvèti de nos jours? Jodi a, Bondye fè m fè yon bagay nan Ebenezer, m tranble sou sè a. Kounye a yon moun ap batay, Bondye di m gen moun kriminèl nan sal la, rele yo vin devan pou m debarase yo. Pou krim sa k sou tèt yo a, m retire l pou yo. Gen bagay ou pa ka di. Lè m santi bagay la nwi m jiskan dènyè minit, m di moun ki santi yo fè sesi. M te pale, men m di kounye a avanse. Ou wè kantite moun k ap avanse. Ki te gentan fè krim, kriminèl, Bondye fè gras. Èske m ka vire do m? Pito m mouri. Mesye, kòm nou pa t la jodi a. Jezi avèk Satan, sa w pi pito? Ou pa t la. Jezi avèk Satan, sa w pi pito? Jezi. Se pa konsa. Jezi avèk Satan, sa w pi pito? Jezi. Ou sonje rès la? Lavi avèk lanmò, sa w pi pito? Ou pale wòk lavi. Ebenezer, m p ap kontinye, m ap kanpe la. I love you too much. Sètadi m renmen w twòp. I love you more. Ou konn sa sa vle di? M renmen w plis. Ak tout kè m. Sonje 26, jodi a apèn 5, pa vre? 4 oubyen 5? Lè konsa te gen un peu de réjouissance, men nou potko ka wè m. Kèk grenn moun te vin nan kay la. E eta m te deplorab. On jou fò m fè foto sa a, m agrandi l pou m plake l pou wè nan ki eta m te ye. M pa konn si sè Remy ap dakò. Ah, c'était vraiment. Figi m vin long, m gen bab. M pa janm konnen m gen bab paske m pa t janm konn ki bagay sa yo. Ti figi m vin long, m vin konsa. Lè m fini, tout moun sa k ap di m pas, al fè de twa mwa lòt bò. Èske w imajine? Ann kite bagay sa. Antouka, sa w wè k pa ka fèt la, kite l nan men Bondye. Bondye gen pi gwo plan pou ou. M ap priye pou ou. M p ap vin la pou di m ap priye pou ou pou w al nan pwogram Biden. Sa, m ta depase, m ta frekan twòp. Moun ki pou Bondye a, Labib di w se benediksyon k pou swiv ou. Ou pa bezwen bat kò w. Pa rayi moun dèske yo pa fil pou ou. Si w wè yo fil pou ou pa reyisi, Bondye ka bloke w. Paske Bondye gen bagay li bezwen fè avè w pi enpòtan ke pwogram Biden. Bondye ka beni moun tout kote. Ke Bondye fè nou gras Ebenezer. Ke Bondye leve nou an diyite. Gen moun ki malonèt sou latè wi. M sot ap pale la avèk frè Serge. Frè Serge gade m nan je. Sergo, look at me. Jezi avèk lanmò sa w pi pito? Jezi. Jezi avèk Satan sa w pi pito? Jezi. Ou pa t ap janm di sa tou. Ke Bondye beni. N ap pran lòt fraz. Ou pral depoze ofrann ou, oke? Senyè beni nou.